Si petèt ou renmen vizyèl ke w ap gade la, youn nan bagay ki fè l bèl, mwen konn jan pou m itilize limyè epi mwen envesti anpil nan limyè. Twazyèm materyèl m ap rekòmande w, se yon ti limyè mwen fè yon videyo an antye sou li sou chanèl la. M ap mete lyen an nan deskripsyon videyo sa pou al gade l. Se yon ti limyè ki rele Vijim VL 120 RGB. Poukisa m rekòmande w limyè sa? Si w se yon jèn ayisyen k ap viv Ayiti, kote ou gen ti pwoblèm kouran, m gen yon limyè ki etèn la wi. Aah, an palan de limyè. Si w se yon jèn ann Ayiti epi w ap viv nan yon anviwònman ki petèt ou pa tèlman gen kouran, ebyen ti limyè sa kapab ede w anpil. Lè l a 100 pousan, l ap ka ba w jiska 2 zèdtan pou anrejistre videyo. Ou kapab itilize l kòm limyè prensipal, ou kapab tou itilize l kòm backlight. Pandan m ap pale de limyè a la, m ap itilize l kòm backlight, epi boom, li etenn sou mwen. Petèt m gen dwa pa gen ase kouran. E mwen fè yon videyo an antye sou li sou chanèl la, m ap envite w al gade l kounya. Li koute 40 dola.